Bonjou, bonjou, bonjou tout nèg love kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm, mwen swete nou an bòn sante. Epi m ap di byenveni, byenveni, byenveni avèk tout nouvo subscriber m yo. Byenveni, byenveni, mèsi paske nou chwazi pou nou fè pati de chanèl Eddie an. Epi tout moun ki te la deja, nou konn sa l ye deja. Isi an se lakay nou, fè sa l ye. Kounye a nou nan moman prentan. So nou ka tande ti zwazo yo k ap chante nan background nan. M ap just di nou tout byenveni. Jodi an m pral montre nou kòman pou nou kapab ranje yon kouvè. Ok, an anglè yo di konsa, how to set a table. Men gen plizyè fason ke w kapab ranje yon kouvè. Ok? Men, si w bezwen, m deja sou tab lan, si w bezwen mete nap, an anglè yo rele yo tablecloth, w ap bezwen yon nap. Si w pa bezwen nap tou, gen yon lòt nap sèlman ki yon jan long, epi yo rele sa yon table runner. Si w pa bezwen, si w bezwen table runner a. But se pa tout moun ki bezwen tout sa yo, so m ap montre nou fason ki pli senp lan pou nou kapab debite, epi apre sa nou kapab modifye l, fè l vin pi ekstra ke jan nou vle. Men pou basic lan, nou sipoze konn fè basic lan kòman pou nou ranje yon tab. Paske anpil nan nou pa gen aksè pou nou chita nan dinè, pou nou manje, oubyen yon zanmi envite nou. E sèjousi tan ap modènize, bagay yo ap eklere, tout jounen moun pral nan brunch, yo pral nan dinè, yo pral nan gwo bagay. So, ou bezwen konnen kòman tab lan, pou ranje yon tab, si w t ap fè youn lakay ou, t ap envite kèlke zanmi oubyen fanmi vin manje ansanm avè w. So, mwen menm jodi a m p ap itilize tout sa, m ap fè byen senp, epi m ap set yon sèl espas, menm yon sèl pati an, ou ka fè l pou 4, 2 moun, 4 moun, 6 moun, sa depan konbyen de moun w ap fè dinè an pou yo an. So, pou kòmanse, mwen p ap use yon tablecloth, yon nap, mwen ap use yon soupla, yon placemat. So, avèk soupla, placemat lan, ou kapab set tab lan avè li. So, premyèman, mwen mete soupla m la. Lè m fin mete soupla, m ap bezwen yon gwo plat. Plat sa a, se pou nou kòm Ayisyen, nou renmen diri, bannann, mayi mouli, steak, si w ap fè mashed potatoes, and all that jazz. Kounye a w ap bezwen plat sa pou mete an premye. Lè w fin mete. Keseswa se nap oubyen table runner, oubyen yon placemat, konsa se konsa w ap kòmanse. So w ap mete la grande assiette pou tout gwo manje yo. Epi w ap mete dezyèm asyèt lan, ki se yon ti asyèt pou salad. W ap mete l nan mitan la. Lè w fin mete asyèt salad lan, w ap mete bòl ou, bòl lan se pou soup. Koz nou menm nan sistèm pa nou an, nou pa tèlman itilize soup pou bagay konsa, men bò isit moun yo itilize soup, epi apre sa yo manje salad, and then apre sa yo manje main course la. Si w vle fè tou lè twa yo, men si w pa vle fè tou lè twa yo, ou ka just fè la gran plat, epi ou gen ti asyèt salad ou, so w ap just manje salad lan, epi apre sa w ap manje main course. Men si w vle pran appetizer, there it goes, ou ka pran ti soup, ou ka manje lòt ti bagay sou kote l. Epi, la, pou fouchèt avèk kiyè, si nou enterese tou, fè m konnen, paske gen anpil moun tou ki poko konnen kòman pou yo kenbe kouto avèk fouchèt sou tab, epi kisa ki manje avèk kisa. So, pou kòmanse, kiyè ou sipoze adwat. Sa se yon gran kiyè, sa yo rele sa yon tablespoon. So, w ap mete gran kiyè ou adwat, epi w ap mete kouto tab lan, a knife, w ap mete knife ou bò kouto an, konsa. So, gen de la, epi sou bò goch lan, w ap mete fouchèt. Yon fouchèt. Sa se si w vle l byen senp. Men si w gen lòt bagay ou vle konplike, sa wè byen senp konsa. Konsa la, l deja bon pou sèvi. W ap bezwen de glas. An premye glas lan, sa se pou dlo oubyen ji. W ap mete l la, anlè isi. M ap mete l pi pre so you can see. So, premye glas lan ap la. Epi dezyèm glas lan, yon glas an vè de champagne. W ap mete l bò isi. Oops, so you can't see. I'm gonna move the camera so you could see better. So la, w ap gen yo. Ou ka mete yo bò youn lòt konsa, epi konsa tou ou ka mete yo separe. Konsa. So, epi, Si w ap sèvi gato pou desè, w ap deja genyen, oubyen si w ap sèvi pen tou nan appetizer an, sa a se yon ti kouto pou bè, yo rele sa yon butter knife. Yon kouto pou bè. So, sa w ap mete l bò fouchèt lan la. Sa se kouto bè lan. De ti piti sa yo, ti kiyè piti sa a, sa se si w ap manje gato, avèk menm ti fouchèt lan tou, si w ap manje gato oubyen gen cheese, kounye a la w ap gen yon plate pou gato. Nan de ti plate sa yo la, ou gen dwa plase l anlè konsa. Epi ou mete butter knife lan sou li. Konsa, so ban m move kamera pou ka wè. You see it? Ok, here you go. Ou gen kiyè avèk kouto sou bò goch ou avèk vè pou dlo oubyen ji an. Epi sou bò dwat ou, ou genyen fouchèt avèk butter knife lan. Epi nan ti plat piti ki pou gato an, se la ou kapab, si w ap manje pen, se nan asyèt sa w ap pran bè avèk kouto sa epi w ap bere pen an pou pran, oubyen w ap sèvi gato, se pou li. So, ban m retire tout sa yo, m ap montre nou fason ki plis senp lan. So, ou jis ap bezwen sa yo sèlman. Sa se yon kouvè ki plis senp. Ou sèlman ap bezwen fouchèt ou sou bò goch, kiyè avèk kouto sou bò dwat, glas chanpay lan avèk dlo an on top. Sa se yon tab, m chita deyò. So, konsa, w ap set table ou pou sèvi moun ke ou bezwen sèvi. So, si w p ap sèvi salad, w ap mete l konsa, main course lan, w ap itilize, pou kalite napkin, gen plizyè napkin ou ka itilize. Ou ka itilize napkin papye, konsa ou ka itilize napkin twal. So, ou ka mete sa chita konsa nan mitan plat lan, oubyen ou ka mete l kanpe si w vle. So, it's up, se lakay ou, it's up to you, you could do whatever you want. So, la, mwen mete l chita, epi konsa, lè moun nan pral manje, l ap bezwen pran napkin sa a, ouvri l, epi mete l chita sou janm ni, pou manje pa tonbe sou rad li, oubyen devan rad li, oubyen si l bezwen siye bouch li, si ta gen ti kal manje ki tonbe. So, se konsa, ou set yon tab, w ap mete bòl lan bak, si w ap sèvi pizza, avèk ti kiyè piti pou gato. So, this is how you set the table for lunch, dinner, brunch. This is how you set a table. So, m ta renmen nou tout aprann konnen kòman pou nou ranje yon kouvè pou lè nou soti, pou nou konnen sou ki bò pou nou plase kiyè nou avèk kouto, avèk fouchèt, avèk vè yo. E si w wè vè yo sou tab lan tou pou ka konnen kisa ou sipoze itilize avan. So, ban m rale l la pou nou ka wè ankò. Full view. Ok, full view, sa se placemat mwen, grand asyèt lan, asyèt de salad, epi bòl pou soup mwen, vè pou ji ou dlo, epi vè pou champagne, but si w ap, oubyen cocktail, but si w ap pran shot tou, gon lòt kalite ti vè pou pran yon shot. So, se pa yon gran kou pral bwè, se yon ti kou pral bwè tou piti, sa pou kapab jis pran. So, se konsa pou nou ranje yon kouvè. M swete nou aplike yo. Epi si w bezwen konnen kòman tou pou manje avèk utensil sa yo, di m sa nan kòmantè a, epi m ap fè yon videyo espesyal pou nou. So, an atandan, m ap di mèsi, mèsi a tout moun ki te pran tan gade videyo a pou yon lòt videyo. Se va bientôt. Bye bye.